sosyete, fon ti chita vin rakonte nou yon istwa. Se te de sè ki t ap viv menm kote ki pa t gen menm chwa. Yonn se pou fè sa k byen, yonn pou fè mal. Yo te pran desizyon pou de destinasyon. De sè nan de chimen, nan de chimen, de sè nan de chimen, nan de chimen, de sè nan de chimen, nan de chimen, tande. De sè nan de chimen, nan de chimen, de sè nan de chimen, nan de chimen, de sè nan de chimen, nan de chimen, tande. De sè, nan, nan. Robbie and the Beat. GF Prod. Lasosyete fon ti chita vin rakonte nou yon istwa. Se te de sè ki t ap viv menm kote ki pa t gen menm chwa. Yonn se pou fè sa k byen, yonn pou fè mal. Yo te pran desizyon pou de destinasyon. De sè nan de chimen, nan de chimen, de sè nan de chimen, nan de chimen, de sè nan de chimen, nan de chimen, tande. De sè nan de chimen, nan de chimen, de sè nan de chimen, nan de chimen, de sè nan de chimen, nan de chimen, tande. De sè, nan, nan. Buy these beats now, now. Kèt mesye. M fin fèmen la menn, epi men lapli ap blom la. Kòman m pral lakay mwen la mesye? Epi m bay misye ranje machin nan mwen, bon, li pa ban m machin nan. Mesye, tout jounen l ap woule. Tout jounen l ap woule. Men kounye a gad li lage m apye nan peyi a. Mesye rele yon Uber m al lakay mwen la paske m pa ka al lakay mwen apye anba lapli sa mal mouye la non. Oh, frè pa m sa k ap fèt? Anfòm wi, ou menm? Ah, ou te bezwen m? Ebyen men m devan biznis mwen an la wi, mwen devan biznis mwen an la, bon, m apèn fèmen la m ta prale, ebyen m ap tann ou la. Ale sou tou prè rive non, epi mwen gon lapli ki fò deyò a la, rive rapid non, paske m pral ale la. Dakò frè pa m, m ap tann ou, fè sa rapid. Ciao. Oh, woy, patwon! Apa w gentan rive sou mwen, zanmi m? Sa k pase, baz? Bon, anfòm, wi, ou menm, kòman w ye? Anfòm, man. Monchè, mwen trankil, man. M ap swiv, frè. Monchè, m pa ba w chèz non, men ou konnen m gentan fè yon biznis yo la. E sa mwen la, mwen biznis la gentan fè. Men kòman kòmanse la? La, lè fini, men machin mwen an pàn la, m pa ranje machin yo, m poko janm ka jwenn machin yo, e sa k fè? Bon, e sa k fè, lè w rele m nan la, paske m gentan fèmen, se pa t lapli a m t ap gentan ale la, ou konprann? Monchè, enpòtan sa. Monchè, se yon bagay mwen vini, mwen yon bagay mwen vin pale ansanm avè w la. Paske mwen gen yon tè ke m ap vann ou. Tè sa, ya, tè sa se kouzin mwen, yon kouzin ke mwen gen, ki gen de pitit fi men. De pitit fi sa yo mati, yo gentan fini lekòl e l bezwen voye yo nan fakilte. E se si ke l pa vann tè a, e se si mari dam nan mouri, se li menm ki ap pran swen tout timoun yo pou kont li. Nan sans sa, mwen vle vann tè a, ebyen m apwoche, e sa fè ou menm mwen konnen ou se yon patwon ki gen, ou gen posibilite, m konnen ou gen fòtin, sa ka rive ou ka bezwen tè a, se sa k fè mwen just kontakte ou poutèt ke mwen kapab vann tè a. Mwen pa konn kisa w panse. Monchè, pou m byen di w zanmi pa m, mwen byen bezwen yon tè la. Paske mwen gen yon katriyèm biznis m bezwen met sou pye. Paske sa se biznis lan, mwen gen youn anlè a se madanm mwen ki ladan l. Mwen gen yon lòt nan santrevil, se moun mwen mete travay ladan l. Men m gen yon katriyèm biznis ke m bezwen mete sou pye. Ou konnen de jou an jou, tank w ap grandi, ou pa ka ret jan w te an, fòk w ap fè de bagay. Detanzantan w ap fè bagay serye, ou konprann? M bezwen tè a, e bon. Men èske se yon tè ki bò lari, se yon tè ki ka fè biznis? Monchè, se yon tè ki vrèman byen pozisyone. Li sèlman 150 mèt avèk lari an. 150 mèt avèk lari an, kidonk li pa menm, li pa anpil. Se bagay ki trè trè bò lari an. W ap kapab fè sa ke w vle. E se yon kawo tè. Vwala. Ya, se yon kawo tè. Yon gran, gran espas. Ebyen, kisa m ka di w zanmi m? Kòm m gentan, m rele w Uber la, l pral vini. Sa mwen ka di w, mwen p ap ba w randevou pou m di w jodi, demen. Paske ou konnen mesye yo ap woule m pou kesyon machin mwen. E lè machin mwen bon, m ap rele w epi pou m al gade tè a. N ap pran randevou epi pou m al gade tè a paske m bezwen rantre nan tè a. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ebyen, sa fè plezi. Mwen kontan rejwenn ou. Mwen menm tou. Sa fè plezi. M kontan sa. N ap rankontre ankò. Bondye beni w. Ebyen, m ap pase. Kote m si m ka pase pran w pou n al nan tè a. Ebyen, dakò, pa gen pwoblèm. N ap pale nan lè sa yo. Se nan lè sa yo m toujou fèmen. Ok. Depi nan lè sa yo gen disponibilite, sèlman pase pran m epi pou n ale. Pa gen pwoblèm. Demen si Dye vle, m ap rele w pou n kapab make yon lè pou n ale. Dakò, frè pam. Sa fè plezi. Bondye beni w. Rete byen. Yeah. A tout fanmi, tout zanmi m yo, pou nou pran tan men kon moso. Mwen swete ane sa, ke Bondye reyalize rèv nou yo. A tout fanmi, tout zanmi m yo, pou nou pran tan men kon moso. Nou mèt tann ak pasyans, ane sa siksè p ap ka bat poto. Poto, poto. Kèt mesye! Depi kèlke jou m planifye pou m ta wè Kesela, men manman l pa vle l sòti. Pandan m sou zòn bò lakay li a, èske m pa mwen eseye rele l petèt m ta jwenn li, m ta fè yon ti pale avè l, e m byen bezwen l enpòtan. Ban m eseye rele l pou m wè èske m pa ta jwenn li. Alo, bonswa. Kòman w ye chè, ou anfòm? Gade non, mwen sou zòn bò lakay ou wi. So, eskize m paske m pa t gentan fè sa. Èske nou ka wè, menm si nou pa ta gentan fè twòp pale, men m anvi wè w. Eseye gade pou w wè èske w ka vini. Mwen bò makèt, m bò makèt bò louga. Dakò, paske m anvi wè w, paske m te pase anpil tan, malgre n te pale, men n pa gen chans pou n te wè, dakò? Byen dakò cheri. Wi. Sa. Oh, sista! Kòman w ye? Anfòm wi, ou menm? Ede nou. Ou mèt alèz wi, chita non. Ok. Di m non, kòman w ye? M la, pitit mwen, anfòm e ou menm? Anfòm? M anfòm, kote Christella? Depi anvan m soti an, m wè l resevwa yon apèl, li soti. M vin soti, m rantre, m pa jwenn li. Epi m pa sou sòti, di m non, kòman manman ye, kote l? Ah, manmi pa twò byen non, li te gen randevou, li al wè medsen l jodi an, li poko rantre. Bonswa, ki jan w ye? Anfòm wi. Ou pa anfòm? Ou pa sa? E ou menm? Ah, sa m pa twò byen. Onètman, m pa byen. Ok. Paske depi dènye tan nou pale vrèman, men m te vle kreye yon aktivite pou n te ka wè, men sa vin pa t posib, m pa t ka wè. Sa pa kote m. Tèt chaje, manman m te malad, li pa kite m sòti. Men kanmenm, te mèt yon ti rankont ou fè yon de twa minit nou pale, m panse sa li te ka bon. Non, menm ke sa, se nou de a ki nan kay la, manmi m malad, si m pa la, si l gon pwoblèm nan kay la, se mwen. Men ou gen yon lòt sè avè w. Wi, men li pa sifi. Ya men pale m pi de ou non, lontan sa nou pa wè. Bon pitit mwen la, m te al pran rezilta, mwen te reyisi. Bon, nou nan pwosesis pou rantre nan inivèsite. Ok, se byen sa. Ya, e ou menm? Epi se la pase? Wi, li reyisi byen. Oh, Dieu soit loué, donk tout la pase, mwen pase tou. E vre, m kontan sa wi. Kisa w konte aprann? M ap panse pou mwen ale nan yon bak la men m poko konnen si sa posib vrèman. Ok. Men pa gen tan non, e panse wi. Ou konnen. Pa twò lontan m ap di w nan kisa ke mwen prale, ou menm di m non. Bon mwen menm, m konte al nan medsin nan. Men pwosesis la an kou. M poko kòmanse apiye, men m panse m pral ladan kanmenm. Oh, men ok. E Christella? Ah, non, men kisa m pral? M pa kwè janm di manmi kisa l renmen. M pa kwè janm chita pou imajine kisa l pral aprann. Mwen kontan wè w wi. Mwen menm tou cheri. Ou wè m te kontan wè w paske ou wè sa reflete sou vizaj mwen. Ah, manti. Lè m parèt sou wè w, ou ban manti. Non, depi lè m rele w nan telefòn, ou di moun nan ou t ap vini an, mwen vrèman m te tris wi, men pandan ou nan wout ap vini an, genlè vizaj ou te gentan reflete sou mwen, menm si ou potko rive la. Tèt chaje. An palan tou, sa m dwe fè ankò? Deja mwen di w, dayè nan yon, lè w ap koutize yon moun, ou dwe di sa ki esansyèl. Mwen di w tout sa ki esansyèl yo deja. Se moman pou w reyaji ou menm. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, dakò, mwen aksepte, men a kondisyon manmi m malad, gen de sakrifis pou fè. Donk, m panse a lavni ou ka fè sakrifis, men aktyèlman la m pa fòse w fè twòp nan sakrifis la. Sa vle di apati de ojodwi mwen ka konsidere w kòm mennaj mwen? Wi. Vrèman? M pa mande w plis ke sa pou w ka ban m yon akolad. Dakò. Tèt chaje. Ahan. Panse, l ap deside kanmenm. Lè w konnen vi sa yon moun konsa li ye, li kousi kousa, m pa konnen. Kou pou l deside a, l ap deside. Ok. Se ou ki gen kay, vire tounen se mwen k ap vin lakay ou a. Ah, bon, ban m di w, gade. Ou vin la, ou te gen manke pa jwenn mwen la. On bagay m sot achte, yon medikaman m te al achte pou manmi m, medikaman m yo te fini. M al achte medikaman pou manmi, ou wè, men m vin la, ou pa menm jwenn Christella. Manmi an lopital. M pa gen tan. Christella pa chita nan kay, se mwen ki ret avèk manmi. Se paske m te pral achte medikaman pou manmi ki fè m kite manmi al lopital la pou kont li. M te pral, ou wè m pa gen tan. Ok. E pa sa, men mwen, m ap vin lakay ou kanmenm. Ou pa bezwen enkyete w, m ap vin lakay ou kanmenm. Ok, m swete sa. Depi wè m di w m ap vin lakay ou, w pa vin fè jalouzi, m ap vini. Ok. Mwen m p ap rete non, fò m ale. Ou bèl wi. Mèsi. Mwen bèl moun, mwen menm ki wè sa. M ap fè bèl moun gwo moun. Epi m ap lage m ap fè sexy. M ap okipe w. Ou prale? Wi, m m te kontan ti vizit la wi. Men ok. M te pou kont mwen la, nan distrè m t ap distrè nan telefòn mwen tèlman m pou kont mwen. M pa gen anyen m ap regle. Men ok, m prale epi. Prale nou pa gen pwoblèm. Dakò. M pran devan wi. Ah, sa fè wi. Ok. Mèsi. M te kontan wè w paske ou di manman w malad, m pa ta vle w rete plis nan lari paske si w ta bezwen yon bagay pou w te ka fè l pou li. Dayè m panse n ap fin pale pa telefòn, nou ka pale plis, dakò? M te kontan. Lasosyete fon ti chita vin rakonte nou yon istwa. Se te de sè ki t ap viv menm kote ki pa t gen menm chwa. Yonn se pou fè sa k byen, yonn pou fè mal. Yo te pran desizyon pou de destinasyon. De sè nan de chimen, nan de chimen, de sè nan de chimen, nan de chimen, de sè nan de chimen, nan de chimen, tande. De sè nan de chimen, nan de chimen, de sè nan de chimen, nan de chimen, de sè nan de chimen, nan de chimen, tande. De sè. Ah, kouzen! Ki plezi, cheri? Kòman w ye? Mwen la, mwen anfòm, sa k pase? M la, dat m pa wè w. Lage nou! Gade, li menm li toujou sou sa l. Sa k pase? Ou konnen, la, nou met dakò. Ooh, kòman nou ye? Nou anfòm wi, nou la. Bon, timoun mwen kontan wè nou, sa fè m anpil plezi, mwen wè nou byen bèl. E sesi, mwen wè nou grandi vin gwo timoun e sesi, m pa menm gen lontan depi m wè nou. Sa fè mwen plezi, mwen kontan sa. M panse w bliye ti manmi m e kouzin ou wi. Oh! Kòman pou m ta fè bliye sa? M pa janm wè w. Se sa k fè w wè m chanje a, ou pa vin wè nou. Se pa fòt mwen, m te gentan pale avèk kouzin, telefòn mwen te pèdi. Kidonk, e lòtrejou m rankontre ansanm avèk li. Epi. Non, men lòt menm kote w aprann a li twò malad. Ah ok, li te di m sa. Li te di m ke l pa tèlman twò byen. Men m te poze l yon ti kesyon, m te mande l èske se pa nou k ap ba l pwoblèm, li di m bon, nou pa tèlman ba l pwoblèm, men souvan fwa Christela fè l pale anpil. Mwen menm. Men èske se pa kòlè w fè l fè ki fè li ale lopital? M ta swete nou pa fè yon bagay ki enpe louch pou li menm pou l pa regrèt paske l kòmanse rantre nan granmoun tout ti bagay ke w di l sa pral rann ke li kapab an kolè epi menm kolè sa kapab rann sik li moute tansyon nou ka rive yon lè konsa n pèdi manman nou. Èske w ta renmen pèdi manman w Christela? Non, ditou. E ou Lovely? Bon, m pa menm bezwen mande w paske li pa ban m okenn lòd de ou menm. Ebyen Love, Christela, Lovely m vle pote yon ti konsèy pou nou menm. Dayè nou jwenn manman nou ban nou yon bagay ki se edikasyon. Edikasyon sa l ban nou an, se pa tout manman ki jwenn chans pou l fè l pou pitit li. Gen manman petèt ki pa gen posibilite a, men li menm, se li menm k ap redi pou kont li depi n ti bebe. Paske m ap raple n depi n ti bebe ke papa nou lage l pou kont li nan yon batay. Leve yon timoun, li pa osi fasil. Se sa k fè m ta renmen ke nou rilaks avèk manman nou. Èske nou pa ta renmen lòske nou vin yon, nou vin aprann yon bagay depi si Dye vle pou manman nou rejwi nan sa ke n aprann nan? Se p ap tout plezi. Ya, se t ap tout plezi. Ebyen, yon fason ke pli enpòtan, se bat pou n fè kè l kontan. Paske pandan m tande nou di m ale lopital la, franchman kè m fè m mal. Kè m fè m mal paske kouzin mwen vrèman. Pandan plizyè jou m rankontre avèk li e m te di l m ap pase jodi an, m pase nan kay la la men m pa jwenn li e m t ap kontan pou m ta fè yon ti pale ansanm avèk li paske m trè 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 bezwen l. M panse li ka antre talè konsa wi paske m te soti, m panse m t ap vin jwenn li la men m pa vin jwenn li la paske anvan m soti an m te gentan al lopital la paske m te gen yon bagay mache pou li ki fè m pa t akonpanye l lopital la. E ou menm Christela ou pat la? Kote ou t ale? Bon, apèl m te resevwa, m t al kèk kote. Ok. Antouka m pa ta swete anyen plis enpòtan ke manman w. Dakò? Antouka sa fè m anpil plezi. Kòm ou te vin kot kouzin la m pa jwenn li e m panse ke petèt demen oubyen yon lòt jou m ap retounen vin kote l. Dayè m ap rele l nan telefòn, m ap tounen vin kote l epi petèt pou m kapab pale ansanm avèk li paske se Trè trè enpòtan. Antouka mwen te kontan wè nou, mwen wè ke nou vin fè bèl tifi waw bravo bravo fanmi an gen bèl timoun ladanl bravo. Antouka mwen pral ale, mwen te kontan, nou pa pral kondwi m? Oh se pral kondwi. Ou vin la nou pa pran anyen, menm dlo ou pa bwè. Tèt chaje, bon ou pa t ofri m. Ou pa tande tou, oh tap kite telefòn ou yo. Ou gen 2 telefòn, youn tap pou mwen, youn tap pou Christela. Se pou timoun mwen nou ye. Pòt la fèmen. De sè nan de chimen, nan de chimen, de sè nan de chimen, nan de chimen, de sè nan de chimen, nan de chimen, tande. De sè nan de chimen, nan de chimen, de sè nan de chimen, nan de chimen, de sè nan de chimen.